Avan tou, kèt, jan m ap gade nou an, bon, anvan m kòmanse, n ap viv ansanm nan menm kay? Wi. Lè m di nan menm kay, kòmsi chak moun nan chanm yo oubyen n ap dòmi sou menm kabann? Men cheri, reponn, paske mwen dèmi ekse. Non, m bezwen konnen anvan m kòmanse, just. Nou pa vle rezo a ko konn sa toujou, men trè byento y ap konnen. E zen. Paske nan mwa yo la nou gen pou nou fiyanse. Granm bonè sa w gentan kraze fiyanse. Wi, fiyanse. Bon, m tou kòmanse pa yon blag la. Anvan m kòmanse prezante pou pale de bagay yo. Ou wè videyo, gon videyo m lage sou Instagram, Gran P ansanm avèk, kòman, Edofi kòman l rele a? Kòman l rele madanm nan? Edo? Wi. Ey, yo di konsa w a di kalezo a wi Zana. Kalezo sa panse de sa? Èske ou ka jere gwo fanm sa? Èske e nan kontèks sa? Ban m di w, e pa gwosè ki jere yon fanm. Ou gen dwa gwo, ou gen yon mantalite timoun. Yes. E pa gwosè a, e sa. Ok, ok, ok. Epi gwosè tou, gwosè tout moun yo tou, gwosè tout bagay nou tou. Ban m di w, ban m di w. Ok, ban m di w dènye. Nou wè kalezo zo. Nou panse tout li sa? Gen gason wi. Wi, lè w di gwosè, nou di gwosè nou tout nan tout nou menm wi, tèt nou menm, tout nou menm wi. Gen gason, gen gason. Ok. Gen gason Dermi, gen gason. Ok, m konprann. Bon, pa gen pwoblèm. E avan tou, nou te just vle kòmanse fè yon ti blag anvan n antre nan tout detay yo, e kote ke pou n kòmanse. E m panse menm si ke nou pase plizyè kote, m fè entèvyou ak Kalezo deja, menm si m pa fè entèvyou ansanm avè w, men nou, m ka di nou prezante nou, di kiyès nou ye, men n ap just fè yon ti prezantasyon brèf, yon ti bagay tou piti, just pou gran piblik sa li menm pou l ka just konnen. Ok, tout fanatik fidèl mwen yo konnen l deja, mwen se Widiana Bourdeau, ti fanm Grandans lan, m sòti Jeremi, m gen 24 an, menm si anpil fanatik pa dakò l, wi m fèt 2 fevriye 1997, m ap viv Sendomeng ansanm avèk, m ka di futur fiancé, futur époux. N ap viv ansanm jiskaprezan e m konnen nou pral pale wi men nou pa ka an kachèt. Nou panse m pa t ap jwenn yon mari? Kisa w di cheri? M pase mikwo a. Tout moun yo konnen sou non Kalezo, mwen se Hyppolite Fadens Dorphmy, mwen sòti Lagonav. Kalezo ki laj ou? 24 an. Kèt. Mwa jen ap banm 24 an. Talè poko, poko. Nan sinema, pi gwo laj moun se 26 an. Sinema, m pa konprann. Tout moun, pa gon moun, poko gon moun ki gen menm 27 an genlè nan menm sinema a. Gen ki gen. Kiyès? Oh. E Strong. Bon, ok, Strong, bon, tèt chaje. Mande nou kisa pou nou fè a. On bizou, n ap bay, kamera fikse epi n ap bay pèp la. On bizou, m pa ka di nou, m pa ka di nou fè sousi, bla bagay la. On ti bizou, bèl bizou. Bizou a bon, hein. Men nou pa ka vin fè lanmou sou plato lan tou, e pou chanm ni ye. Bizou a bon, kèt. Sa Dèmi gen la jezi. Banm yon mesaj WhatsApp kote ke youn ap chouchoute lòt ap pale de men cheri m pa wè w, cheri m pa sesi sela, yon bagay kèlkonk. Si se pou sa w ap pede jwenn paske konsa nou pale, be cheri. Non cheri ou manke m, sa k te fèt yèswa a te fè m plezi. Oh bon e menm kote nou ye. Men si se pou sa swa al nan box nou e konsa nou pale, baby, cheri kote w ye la manje a pare, vin manje. Ayayay. Konsa nou pale. Fò n jwenn yon bagay kòmsi fòk pèp la pase jisteman nan pèp la ka toujou di se bòz k ap fèt la nou pa renmen. Oh bon wi m konnen yo ka di sa. W ap wè lè bòz la, w ap wè kòmsi lè tout lè n ap planifye bagay w ap wè m di moun yo pa joure non, si nou pa konprann sa k ap fèt la pa joure. Lovely Love te reponn nan kòmantè sa wi. Kalezo pale avè nou wi si n vle na konprann. M pa konn se konprann li te konprann ki fè l te di sa. Banm di nou bagay. E Kalezo kote w ap fè tatou a? Tatou non Widiana a? M pap di kote m ap fè l. Lè m fè l la, m ap fè foto l, moun yo ap wè l. E ou menm tou w ap ekri Kalezo a sou ou? Bon wi, depi l al ekri pa m nan m wè l ekri l avan. M ka al, m ka akonpanye l epi m gen dwa tou di m ap ekri tou. Sa vle di m mèt just nou se yon koup la k ap, nou tou fòme yon koup la tout bagay n ap viv. Wi. Paske nou pale afè de Kalezo and Wid. Ap gen fiyansay tout bagay. Byento. Sa p ap pran anpil tan, nou gentan sou pwojè a. Pale a fanatik yo de pwojè a. Pale, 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 pale avè yo, pale avè yo. Wi, wi fanatik yo, nou gentan ap planifye pou fiyansay lan byento. N ap pote fiyansay lan pou ou e n ap envite, n ap envite fanatik nou yo nan maryaj nou. Tout fanatik envite. Cheri, nou p ap ka resevwa tout non, n ap ka resevwa sa k vle vini. Non, nan resepsyon, nou p ap ka resevwa tout, men nan maryaj. N ap fè bèl bagay, antre legliz, tout bagay. Wi. Moun ki pa nan legliz la pa nan resepsyon. Depi ou pa t anndan legliz la, ou pa nan resepsyon. Depi yon moun pa anndan legliz la, ou p ap ka antre nan resepsyon. Nou konn ki mwa tout bagay, n ap fè tout bagay nou. Nou poko konnen. Depi fiyansaj la fèt, ou tou gen dat maryaj la. Non, kòm se pou maryaj la, èske nou gen dat tout afè nou nèt? Nan fiyansay lan, nan fiyansay lan, n ap tou di kilè dat lan. Nan, lè nou annik fin fiyanse, menm kote nou fiyanse a, n ap di dat maryaj la. Sa vle di sa pa gen rapò bòz ladann? Moun yo ka pran l pou bòz, men m pa kwè nou te ka rive lwen konsa non bagay bòz. Ya, nan lè fiyansay lan, n ap anonse moun yo. Èske nou di Nicky bagay sa a? Hein. Èske m ka rele Nicky? Kite l la fè sa? Ou ka rele Nicky. Kite l la fè sa? Ou ka rele l. Ou ka rele Nicky. M mèt rele Nicky mande, èske moun yo renmen vre? M mèt fè l? Wi, w ap di, men sèlman w ap di l li an dirèk non cho. Gade Dermi, gade travay Dermi. M pa, kòman pou m fè m di l? M ap rele yon moun pou m ap di l l an dirèk. E sa k fè m di w, paske ni, ou ka wè Nicky se yon moun. Tèt cho. Ki jan w konnen, l ap di, li ka met ajoute plis, li ka di men sa nou fè, men sa n fè deja. E poutèt sa m di w. Te sipoze rele Nicky pou Nicky ap di w, ki pou sa fè papa? Oh, rele Nicky. Li pa ka di sa, li p ap di sa. Non, m pa bezwen rele l, m pa pral deranje l, m konnen. Li p ap di sa. Sèl sa m konnen, li p ap di sa. Hein? Li t ap di sa zye l ba li a, sa l konn wè a. Bon, Nicky, pafwa m konn ap fè lanmou devan Nicky. Woy, woy. Maledve. Maledve. Bon, Nicky renmen, Nicky, e Nicky k konn vin pran jòf. Men, m konnen Nicky renmen Widiana tou. Oh, oh. Ebyen, bagay sa gen, bagay sa gen pawòl anpil wi, ou pa konn ki valè jalouzi k gen, ou pa konn ki valè gwo kè M konnen, e se on nèg, se on tip ki renmen, se on tip ki renmen, se on tip ki renmen. Se pa sèl Nicky ki renmen Widiana, gon pakèt nèg ki renmen Widiana. Non, m konnen. Renmen yon moun, sa pa vle di ou ka posede moun nan non. Wi, gen sa tou, gen sa. Sa enpòtan. Bon, antouka, piblik la, nou jan n tande a, se koup apre mesye dam yo fin reyalize bèl bòz sa ki pran entènèt la, ebyen yo chwazi tou mete tèt yo ansanm e pou yo fòme yon bèl koup, kounye a yo di y ap viv ansanm nan kay. E Widiana, e ou menm, ou sèvi? Bon, Kalezo prèske fin foure m nan bagay sa nèt wi, men m pa yon moun ki sèvi. Ti gode dlo nan men w, ti bagay ou, ti mouchwa w kounye a, ou tèt ba ou. Men tout moun gen granmoun nan lakou yo, men mwen menm m pa yon moun ki te konn pratike l, men kounye a m ap eseye. Ou gen granmoun? Wi! Gen moun ki pa gen granmoun nan lakou yo. Ou pa t fè anyen lè foto a te pran lari? Bon! Ou pa t rele granmoun ou? Non, nou te konn kiyès menm paske nou rale vizaj moun nou wè, men nou pa vle Ann kite sa, kite sa. Pa pale. Ey, ey, ey! Pa pale de.